Bonjou, bonswa, depan de lè nou pral gen chans gade videyo sa. Jodi a nan videyo jodi a nou vin montre w kòman pou fè yon katalòg, si w se yon antreprenè oubyen si w se yon komèsant. Ok. Si w gen de kliyan ki konn ap swiv ou sou telefòn, sou WhatsApp, nou vin montre w nan videyo jodi a kòman pou kapab kite mesaj, menm lè ke ou ta absan. Ok, si tout fwa ke kliyan ta kontakte w pou la premyè fwa tou, l ap jwenn yon mesaj menm kan lè ou pa ta prezan nan telefòn nan. Tande byen, e nou pral montre w nan videyo a tou kòman pou fè yon katalòg ki vrèman enpòtan e ki vrèman, vrèman bèl. Ok, sa vle di katalòg lan, si w ap vann yon pafen, ou ta renmen voye yon katalòg bay yon zanmi w pa WhatsApp, tankou pou l wè pwodui an, pou l wè non pwodui an, tou sa. Nou pral montre w kòman pou kreye yon katalòg sou telefòn nan. Ok, ki fasil, men se o nivo de WhatsApp sa ki w ap kapab fè l, ki vrèman fasil. WhatsApp sa se yon WhatsApp business. Ok, w ap wè li tou mansyone non l se business. Se yonn pou de rezon otomatikman ou gen dwa fè tout bagay ki gen pou wè avèk biznis avèk WhatsApp sa. Bon, kòm se de li m ap pale, m oblije fè yon bout piblisite pou li. Ok, nou antre ladan. Lè nou antre ladan, n ale anlè a la nan 3 ti pwen an. Deja n ap di si nou renmen ide a, pa neglije mete yon like sou videyo a. Epi pataje l pou plis moun kapab wè l, paske gen moun ki ta renmen voye yon katalòg bay yon moun, men l pa konn kòman pou l fè l sou WhatsApp. Nou prale kote ki di outil pwofesyonèl la, nou tape dwèt nou sou li. Lè nou fin tape dwèt nou sou li, l ap voye nou anlè a la. W ap wè kote ki make katalòg la. Ok, nou tape dwèt nou sou li. Lè nou fin tape dwèt nou sou li, premye bagay nou gen pou nou fè, nou pral anlè a la pou nou kopye link lan. Lyen an, ok. Paske si w pa ta gentan kopye link lan, oubyen lyen an, ou p ap gen chans pou kopye l lè w fin ranpli lòt e sa ki gen pou wè ansanm avèk katalòg la. Ou tape dwèt ou sou li, epi w ale kote ki gen ki di w kopye a. Se kopye pou kopye l, pou kapab al kole l kote yo pral mande w kote pou antre link sa. Ok. Kounye a lè m fin kopye l, w ap wè, ou t ap remake m kopye l, m fè back. Lè m fin fè back, m prale la. Ok. M fè back, m antre twò rapid sou li pou w ka wè. M ale nan 3 ti pwen, nan ti pwen sa, ti siy vè la. Epi lè m fin klike sou li, m ale anlè a. Ki di konsa, ajouter des images. Sa vle di, kote ki di w pou ajouter des images, si w ap vann pafen oubyen si se tenis, sandal, whatever si w ap vann nan, ou pral pran foto, si w te gentan gen foto sou galeri w ap pran yo la, si w potko gen yo tou w ap fè foto a sou, nan moman n ap pale avè w la. Jis pou mete nan pozisyon ou pral fè katalòg lan. Swiv byen e tande byen, m tape sou galeri piske m te gentan genyen, m tape la, m pran foto sa. Epi, pandan m fin pran foto sa, m ap tape dwèt mwen sou li pou yon segond. Apre sa, m pral fè ok. M fè ok, w ap wè, ou ka remake foto a pran dispozisyon nòmalman. M prale la, m pral met non pafen an. Apre sa, m fè yon ti back tou piti. M ale la, pou m kapab jwenn plis opsyon pou m fè sa ki m ap fè a. M tape dwèt mwen la, l louvri entèfas sa pi nòmal pou mwen, pou m kapab fè sa ki m ap fè a. Ok, n ap swiv byen, epi m prale la, m pral mete pri pafen an. Epi m avanse anba la, m ale nan deskripsyon an, m ka toujou mete non pafen an. E m panse nou konn sa ki yon deskripsyon. Deskripsyon, lè yo pale w de deskripsyon, se yon bagay w ap dekrivi, w ap di men kòman pafen an ye, bagay sa yo. Kounye a la, m pral mete lyen an kote yo di pou m mete lyen an. M tape dwèt mwen sou li, m kite l pou yon 2 segond, epi m retire men m, epi w ap wè kote ki di kole. Epi w ap wè otomatikman m tape dwèt mwen sou kole a, w ap wè lyen an deja parèt anba. La m prale kote ki di code de l'article. Ou konnen lè w gen yon pwodui ki nèf, li gen yon kòd sou li, ebyen w ap mete kòd la anba la. Ok, m ap pran yon egzanp. Eskize, m ap pran yon egzanp. M mete nimewo sa, apre sa m ap fè back, m pral anlè a la kote ki di sauvegarder. Epi m fè sauvegarder. Ou ka remake l ap download. Ok, la w ap remake katalòg la li menm, li deja fin nòmal. Kounye a pou m pataje l, kisa m ap fè? M prale anlè a la. Ankò, m tape dwèt mwen sou li. Epi kounye a, m kapab pataje l. Ok? Menm kopye, m ka kopye l tou, men m ap pataje l. M tape dwèt mwen kote ki di pataje a. Epi, m ale sou WhatsApp. M tape dwèt mwen sou WhatsApp. Ou ka pataje l nenpòt kote ou vle. W ap wè li ba w aksè pou voye l nan tout yon lòt aplikasyon yo, bagay sa yo. M tape dwèt mwen sou WhatsApp, w ap wè menm sou Gmail ou kapab voye l, katalòg la bay yon moun. M ale sou zanmi sa, epi m voye l ale ba li. Ok. Epi m tape dwèt mwen, m voye l ale. Otomatikman m fin voye l ale, la zanmi an li menm li pral jwenn e pwodui an. Kisa zanmi an gen pou l fè? L ap tape dwèt li sou li nòmalman. Otomatikman n antre sou li, epi l ap tape dwèt li sou li konsa, epi w ap wè l ap ba l, y ap ba l ni non pafen an, y ap ba l ni, w ap wè yo tou ba li non pafen an, epi men kòd lan parèt anba la, epi men pri pafen an. Ebyen se konsa nou menm n ap kapab fè yon katalòg byen fasil sou WhatsApp sa ke m sot montre nou an, ki vrèman vrèman bèl, li gen yon pakèt bèl opsyon ladan, se tèt chaje. Ok, m fè back. Ok, nou ka remake m fè back pou m kapab al montre nou lòt opsyon WhatsApp la gen ladan e ki vrèman enpòtan. Swiv la. La di konsa, message d'absent. D'absence, ok. Sa vle di si w vle kite mesaj pandan se tan ke ou pa disponib, nou pral montre w kòman ou pral fè sa. Nou tape dwèt nou sou li, epi w ale anlè a la, w ap wè sa kwoche, w ap dekwoche l. Otomatikman ou dekwoche l, ou kapab ekri yon mesaj, kite yon mesaj anlè a la. E m gen enpresyon w ap jwenn yon mesaj ki tou prepare. Lè w fin rive jwenn mesaj la tou prepare, w ap fè back konsa. Ou fè back. Kisa w pral fè la? W ap antre la. Ou tape dwèt ou sou li, w ap wè, w ap kite l sou toujou anvwaye. Paske pou mesaj sa toujou ap anvwaye, otomatikman ke ou pa prezan, e pou moun kapab jwenn li. Ou tape dwèt ou kite l sou toujou anvwaye. La ou fon, ou tape dwèt ou nan destinatè ankò. La, ou kite l pou tout le monde. Ok, pou tout le monde. Sa vle di, tout moun gen dwa jwenn mesaj sa otomatikman yo ekri w menm lè ke w pa prezan. Si w mete l sou sa yo, sou lòt sa yo, sa vle di, e li pral bay lòt opsyon. Sa vle di, se lè ke ou ouvri, ok. Sa vle di, m konseye nou kite l sou sa. Se sa ke m konnen an mwen menm, se li menm ke m pataje ansanm avèk nou. Epi m tape dwèt mwen sou li. Epi apre sa, m fè sovgade. Paske m pa pale sa m pa konnen, m pale sa ke m konnen. Otomatikman w fè sovgade mesaj sa li menm li deja prepare, otomatikman moun nan ekri w pou l jwenn mesaj sa menm lè ke w ta absan telefòn ou. La yo di w mesaj dakèy nan menm pati outil pwofesyonèl la ki gen tout bagay sa yo ladan. Ou tape dwèt ou sou kote ki di mesaj dakèy lan, epi ou ale la ankò, ou dekwoche sa. Otomatikman ou dekwoche l, ou tape dwèt ou la, sou ti kreyon an, epi w ap wè yon mesaj ki belè prepare, ok, ki di merci d'avoir contacté Philemon, dis-nous en quoi nous pouvons vous aider. Ok? Apre sa, ou fè back, back ankò, ou ale la nan destinatè, ou kite l pou tout le monde. Sa vle di tout moun dwe jwenn mesaj sa otomatikman yo ekri w. Ok? Se toujou menm bagay la. Kite l sou tout moun, apre sa ou ale anlè a la ou fè sovgade. Souvan ou konn wè ou konn ekri yon moun epi otomatikman ou ekri moun nan epi ou wè li gon mesaj ki antre vin jwenn ou rapid, ou konn sote, ou konn di yo kilè entèl gentan ekri m, ebyen se konsa moun nan prepare yon mesaj ki vrèman pwofesyonèl, otomatik ou ekri l epi li menm pou l gentan fè w repons san ke li pa prezan epi ou fè sovgade. Ebyen zanmi m yo se sa ki nou te pote pou nou kòm yon nouvo video sou chanèl la, m panse nou wè tout bagay e m panse nou klè. Ok, lòt bèl opsyon ki gen yo nan yon pwochèn video nap pote yo pou nou. Pa bliye nou te diw men WhatsApp lan kap pemèt ou fè sa. Byen ke se de li ke map pale, m oblije fè yon gran piblisite pou li la kanmenm. Ebyen, se la nap kite nou avèk video a. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt nouvo video sou chanèl lan e nap pwofite diw si w te gentan abòne nou diw mèsi, si w potko fè sa tou, N ap remèsye w e n konnen ke w ap ankouraje travay la, w ap abòne epi w ap pataje videyo a pou plis moun kapab wè l. Se yon fason yo menm pou yo kapab jere pwòp tèt pa yo. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo.